Anpil dezòd nan peyi a sou le plan politik ou sot di l la. E ke politisyen nou yo, la grann majorite nan yo fè anpil dezòd. Ban m di ke ou ta gen pretansyon pou ta vin dirije peyi sa a. Sa w ap fè a diplomasi peyi sa a, pa egzanp, kote ke bagay sa a pouri santi. Ya. Se yon gwo kesyon poze. Plè sa a, ou panse se yon plè k ka manyen? Li ka manyen. Paske ansyen depite avèk ansyen senatè, ansyen minis, tout moun ou konnen k ansyen sesi, ansyen sela yo, pitit yo. Diplomasi a se byen prive yo. Li ka manyen, men w pral deranje anpil moun. Fò w reziyen w lè sa. Si w nèg ap fè politik serye an Ayiti, fò w deranje moun. Fò w deranje moun, fò w arete moun. M toujou di sa. Pou w rezoud pwoblèm yo an Ayiti, ou pral oblije deranje moun. Jodi a la ou di, ou ta di w ap netwaye diplomasi a pou retire moun ki pa sipoze la ladan l, demen maten, ou pral gen de mouvman de pwotestasyon dèyè w imedyatman. Nèg laprès pral fè atik kont ou. Paske gen anpil jounalis, madanm yo ak pitit yo nan près la, nan diplomasi a. Politisyen pral atake w. Èske w la? M ap tande w. Ansyen pouvwa. Paske kisa k rive? Lòt peyi konprann ke diplomasi gon wòl enpòtan pou l jwe. Patikilyèman nan kesyon ekonomik. Jodi a diplomasi se ekonomi. Swiv nenpòt prezidan w wè k ap vwayaje, nèg yo se afè de akò y al regle. Se afè de akò bilateral, se kesyon koperasyon ekonomik, kesyon envestisman, kesyon. Bagay ke w pa.